Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a yon videyo m vin avèk pou nou. Nou pral wè pi bèl prank nou konn wè sou YouTube yo, kòman m konpile yo. Ok guys, pa bliye abòne, jan y ap montre w fè a, se konsa pou fè. Lè w fin abòne, peze ti klòch la, epi like videyo yo pou mwen. Mèsi. N ap prè kòmanse wè bèl grenn videyo yo, m p ap di yon mo ankò. Dakò. Konvèsasyon m t ap fè avè l, m te gentan di l se manti l ap fè, jis pou, paske li menm depi l ba w manti, li kwè nan manti an. Li kwè nan manti an, li vle fè m kwè ke li nan yon bagay avè w. Yon bagay avè m? Wi, jis pa fache, ok? Jis pa fache. Ok. Sa se pou m montre l ke se manti l ap fè sou ou, ok? Ok. Sa se pou m montre l. M pa kyè de bagay sa yo. Pa fache. I know you are. Ay, ay, ay. Do sa pou mwen. Ou konn bagay, y ap Just, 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 just. Non, check it, fò check it. M santi kòmsi ou kwè. Pa pran sa pèsonèl. E pa de kesyon pèsonèl, Kira. Ou kwè ke m nan pale ansanm avèk li. Nan rèv, nan rèv li. Menm nan rèv li, m pa kwè l t ap janm bon bagay konsa. Ebyen, ok, ann nou bay vag. Ann nou bay vag. Pa bezwen fache. M prale. Ale pou kisa? Non, m prale, m jis prale. Pou kisa w bezwen ale a? M jis bezwen m prale. M ap rele w. E pa grimas bagay ou panse an. Se jis, m pa renmen pou kisa chak lè, se li pa jwe koukou. She leaving. M wè valiz li nan men l, why she leaving for? Chak lè moun fon ti prank sou ou. Oh my God. Fòk ou pran valiz ou pou ale. Ki koze sa? Oh my God. Men baton Moyiz la. Men baton Moyiz la. Sa k sot pase la? Chak lè y ap prank tifi sa son brav valiz. Men l vire, l vire. Guys, ban m fè sa klè avan paske. No. Ban m fè sa klè avan, ok? Fin di ti modpas lan avan pou mwen, tanpri silvouplè. Ti Naïma, e sa ti Naïma la? Mwen. Bay, Viv Malo chérie, mon ami, m konn sa w ka fè, m konn sa w pa ka fè. Ban m non team ki fèk prank ou an la, chérie. E ou wè m, ou, ou. Ban m non team nan prank. Team Naïma Kira. Ban m non team nan. Team Kira. Team Kira fèk ateri sou li. Guys, se prank sa pou m te fè sou Eliante paske nenpòt lòt prank Eliante pa t ap kwè ladan l e l t ap gentan konnen se yon prank. Fò m te pran yon prank k ap fè l fache. Wi, pran, paske ou gentan ou nan telefòn bagay sa yo. Epi w konn ex mwen an vre, lè ou toujou ap di m, e ou konn bay sitiyasyon yo, lè l konn ap plede rele telefòn anmède sante m nan. So ou konn bagay sa yo. M panse sa t ap pi byen ateri sou ou si m te akize w nan sans sa. Non guys, m pa t ap janm kwè, like, Eliante ta fè yon bagay konsa. I mean, ou gen rezon pou tcheke, ou gen rezon pou tcheke a. Ou wè sa m di w lan, m pa, I don't know. An reyalite, m pa t ap fè tout bagay sa yo. Paske depi se yon ex, ex lan deja ekspire, m pa kyè. Ok? Koz m konnen w pa kyè de li. Ou konnen m pa. Ou konnen m pa kyè pou bagay sa. Oh, jan w pale, nan tèt mwen m ap di w, genlè li toujou renmen ti gason sa, toujou, like. No, no, pa gen bagay konsa, guys. Men se nan fason sa pou m te pran Eliante paske bagay, si m di Eliante, cheri, m renmen w, ou konnen m renmen w, cheri. Ah, sa Eliante ap gentan di, ah, sa se yon prank. Oh, yo te di pou te fè l sou mwen? Oh, yo di pou m di w m renmen w, pou m di w m renmen Keyla, pou m di w kite Keyla pou mwen. Ah, yon pakèt bagay. Sa yo t ap gentan sou men w. Ou t ap, oh my God. Paske se manman prank ou ye. Men prank sa, guys, m espere w te enjoy li. Ti madanm nan gentan pran valiz li, gentan nève byen nève. Oh, si w di pou w tcheke telefòn mwen, konnen ou pa fè m konfyans. M espere nou te enjoy li. Fè m konnen si w te enjoy ti videyo a. Team Kira, fanmi Kira anba kòmantè lan. M te di nou m pa t ap kite, m pa t ap kite, kote m ap kite l vini? Jis kilè? Lòt ane? 2020? M pa t ap kite Eliante ale san m pa prank li back. Team Kira, fanmi Kira, byen ateri sou madam Eliante, manman, ou manman prank sa m ye mwen menm. Matant prank. Naïma pitit prank. Ok guys. Se yon manman prank ou ye tou wi. Ti mizè w fè ti Naïma pase mesye. Men ou menm, men ou menm, fè tansyon monte. Ok guys, ba li yon like epi mwen renmen nou. Mwen gon lanmou Kira pou nou. E rete. She trying to push me. Ou wè l? Li pa santi, m pa pran sant li. Ou pran sant li? Kaka blan. Kaka blan pa santi? Kaka blan ka santi wi. Yo, guys. Nou pa p wè bagay sa. Sa fè bèl ti videyo. Fè nou chanje, fè nou chanje. Ou santi? Oh my God. Ti kò Landy a bèl wi. Li pa santi, li pa santi. Se rezon wi tcheke vre. M tcheke, m gentan tcheke, m gentan tcheke bagay mwen an. Salut tout moun. Ew. Oh my God. God. Wow. Kote n ap jwenn yon lòt ti bout la ankò? Ka gen bout kaka tout kote la. Ka gen. E sa fè depi m al nan otèl m toujou tcheke tout kote. Wouyy. M toujou tcheke tout kote pou m wè sa k gen, sa k pa gen. Ew. Wouch. Ah ah. Se sou. Mwen gen nan bagay sa. Gwo bagay wi mesye. Damn! Ou pete! Seriously, m pete. Gade, gade, gade si li ka pa twalèt pou mwen. No, she's not. Damn! Ou pete! Bebe, m ap fè kenenpòt sèman. Ou wè si w ap pede pete, ou wè si w ap pede pete menm jan ak mwen, m ap, Wood, ou wè, franchman, m tou di w sa. Depi w ap pete menm jan ak mwen la w ap wè. Ou pran sant pete, bebe? M pa pran sant pete paske nen m bouche. But m pa pran sant pete mwen menm. Ok. Ok. Of course se pete w. Ou pete la avan yè. Ou pete ankò. Manman. M pete la avan yè, m pete ankò. Yes, yes. Ou tounen fè menm, menm, menm radòt ou a ankò. Men m pa pran sant li mwen menm. Ou pa tap janm pran sant li paske nan dèyè w li soti. Sa vle di kisa? M pa gen nen? Li sot nan dèyè w. Lè l sot nan dèyè m, sa vle di kisa? Ou pa tap janm pran sant li. Pou m ta pa pran sant li si sot nan dèyè m? Ok then. Why w pede fè pete konsa why? This is not funny. M vrèman fache. Avan yo ap fè pete la, jodi yo ap fè pete la. Li pa make sense. Ki sant ou wè l genyen? Ze? Ki sant pete a genyen? I don't care what sant li genyen. Li just santi. Ki sant li genyen? Li sipoze gon sant. Wood. Li sipoze gon sant bebe. Ki sant li genyen? Ki li fè konnen ki sant li genyen? Li just santi, li santi anpil. Li santi. Nan bouch ou. Nan bouch mwen. Derespekte m non. Derespekte m. Depi avanyè konsa w ap derespekte m isi a. M pran sant lan vre wi. Sant lan pa, li pa ban m yon bon sant vre menm non. Pou l ta ban m bon sant. Pou l ta ban m bon sant. Telling you. Ou sipoze al tcheke. Tcheke kisa? Ou sipoze al tcheke lopital. Ha men ak gen lopital? You sick! You sick? Yes! Bagay santi sa pa ka soti nan nan dèyè yon moun. Kisa w pa ka konprann la? Hein? Kisa w pa ka konprann? Ay. Ki pwoblèm ki genyen si m pete? Ou menm ou se madanm mwen si m pete sou ou ak genyen? Je pète sur mon, sur ma, Wood, Wood, franchman. Je pète sur ma femme. I don't want, poukisa nou pa ka gon quiet time? Why bebe? It's quiet. It's quiet. No it's not. W ap fè pete, w ap fè m fache, this is not quiet. Ou fache, fache a se yon volonte li ye. Ou fache paske ou vle fache. Bon sa moun ap si gen sa. Bon sa moun ap wè si gen sa. Bebe sispann derespekte figi m isi a. M pap pran l nan men w. Sispann. Ok? Sispann. Telef. Jan Cookie renmen Eliante sa, men l pi wo pase w. Cookie e grosè li ye wi. Oh, li k pitit ou, pitit granman, pitit granman w ye. Fòk nou te prank ou tou, Kayla. Fòk nou te prank ou tou, I'm sorry, ok? I'm sorry, depi m wè yon moun vin lakay la, sa pa jwèt, se prank, se video, ok? Come on. M pa bay manti, Naïma, ou pran. Nou pran ou. Li byen pran. M konnen. Ou te gentan konnen gen prank lan? M te gentan di, I'm sorry, men se yon ansyen aktris mwen ye tou. M te konnen, ok? Lè m di, Eliante ap vin lakay la, m di, manmi m ap fè yon prank. Wi, depi avan w vini an di l ap fè yon prank sou ou. Sorry, ok? Dezole. M te gen, m te gen. M vini, Naïma ban m bèl akolad, n ap jwe, tout bagay sa yo, n ap pale. M te confused, m di, like, Yeah. Men ou fè m wont, ou fè m wont tou. I'm sorry, e pa fòt mwen, e pitit mwen li ye. Si l pa dakò, m ap oblije tande l, but m pa t ap kite sa fè m pa byen avè w, paske, men si l pa alèz, m ap jis pa pale avè w bò kote l, si ou pa fè l konfòtab. But, yeah, se yon prank, se yon prank. Prank lan byen pase, ok? Li byen pran. So, ou gon sèl ti bagay pou di, wi, si l byen pran w, w ap oblije di m. Team Naïma. Ou pa bezwen di sa, cheri. Tann mwen, ban m pran sa. Ou menm ki sipoze di l kounya. Paske, non, menm si chak fwa nan video lè nou fè video together, you always say Team Naïma, fwa sa fò w di l vrèman. E pa kòmsi mwen, non, tout sa di team. Toujou ap Menm lè se Naïma ki Li toujou ap pressure mwen pou m di Team Naïma. Fò di depi prank ou fò di li. Naïma gen, malgre se pa mwen ou prank, ou prank yo, but m di Team Naïma. Men ou te nan prank la. Ou byen pran, ou byen pran. Kayla, ou gen pou di Team Naïma tou, wi. Team Naïma. Team Naïma. Ki di sa like, ok, Team Naïma. Bèl prank. Ok, ok, ok. Team Naïma, ok. Today. Today. Every day, every day. Every day. Ok, nou swete w te enjoy ti video sa. E ou ka fè, men Naïma ka fèmen video a. Wi, sa se Team Naïma. Men swete nou te renmen video sa. Naïma pi wo pase nou tout la. Ey, apa Naïma parèt tankou l pi wo pase m tou. Naïma pi wo pase m, li pi wo pase Kayla. Woy! Sa n ap fè la? Li sanble yon bebe anpil wi. Ok, Team Naïma, ou byen prank. Bon Medo, ban m fini video a avè w, Medo fè prank lan. Abone sou channel la, nou prèske rive nan 16 000 abone. Lage yon like, share video sa avèk tout fanmi w, zanmi w, chat avèk chen ou yo. Epi, granma nou, Naïma renmen nou, m ap wè nou nan lòt bèl video. Bye! Men, ou pa menm jwenn li menm. Wi. Son radòt mwen ye, ma, tout bagay se prank pou ye mwen. Enhen. Yeah. E ou jwenn li non. Vini non, vini Non, jwenn, non, jwenn dam nan. Vin chita. Jwenn dam nan. Jwenn dam nan. Alo? Pale yo. Oh my God, pa gen vant pou m ri non. Mwen tou. W ap pale avè m ak kale do, e tèt mwen m vire wi. Vini non bebe vini. Vini. Ay mwen byen pale bebe. Bebe vini, kote w prale? Vin ti ti m pale. Mwen vreman bay nou. Zòt stil la vini. Mwen vin la m di ti m bay nou. Prank sou Jinèl. Lontan lontan m achte l. Li toujou la. Li fèt fò di e fake. Fake glas. Tankou glas. Pou le moman la, l ap fè lapli fò m fè vit vit pou yo pa pran m. Kè m si tèlman ap kase la, ok. M pral fè yon prank la. M pral fè yon prank sou Eliante. M gentan pran kle l la. Kè m cho mezanmi. M gentan pran kle Eliante la. M mete l nan machin li an, m ouvè machin nan. M pran pòz se kle Jinèl la. Ouch! M pran pòz m ap chache kle Jinèl la. But m gentan ouvè machin li an, ok. M pral fè yon prank, ban m desann bagay sa. M pral fè yon prank sou Eliante. So, ban m fè intro a. Sa ap fèt tout moun, se Rose, mwen retounen avèk yon prank pou. pou ou e pou menm k ap gade m jodi a. So jodi a nou wè prank m pral fè deja, nou wè tit videyo a, m pral fè yon prank sou Eliante. Li konnen vin lakay mwen, m t ap kite l ale konsa, m pa fè prank sou li, e l fè yon prank sou mwen tou. Apre, se lakay mwen ou vin, ou pa ka fè, ou pa ka prank mwen. Ou pa ka prank mwen cheri. So, m ap pale twò vit paske m excited, ok, m excited, m bezwen pran nan prank sa. So, nou konnen Eliante fè anpil prank sou mwen, jodi a m pral pran pòz mwen kraze fenèt li. Jan m te di nou an, jan m te di nou an bagay sa m achte yo lontan pou m te fè yon prank sou Jinèl. Nou arive pa fè videyo nan chanèl sa ankò, but li te toujou la. M achte l lontan lontan, l ka gen nenpòt 4 mwa, 5 mwa la. But sa yo se ti glas yo ye, ok? Yo fèt for the effect glass. M pral pran pòz mwen kraze fenèt Eliante la kòm yon revanj. Kòm sa yo di, kankou yon revanj. Paske l fè anpil prank sou mwen, m kraze. Oh! M bezwen yon bout bwa, yon mato. Ok, m pral pran yon bout bwa nan garaj la. M bezwen yon bout bwa pou m pran pòz. M kraze glas li, glas machin li an. Poutèt tout prank li te konn fè sou mwen yo pou m wè reyaksyon l. Kamera ap nan figi l. Lè sa, l ap konnen se vre paske si yon prank, m t ap sere kamera a. But prank sa, m p ap sere kamera a, kamera ap nan figi l, m ap gade reyaksyon l. So, m ap mete, m ap mete fenèt la down. M fèmen machin nan. Met fenèt la down. Sorry guys, prank sa li si tèlman pral gwo, so mwen pral lage pil bagay sa yo atè a. Sorry. M pral lage sa yo atè a, kankou m kraze glas fenèt li a. But, banm, oopsie. M ap pran pòz m kraze fenèt li a. Oh my God, gade non, mezanmi. Gade. M kraze. Men ni, nou ka pa wè l byen, but li fèt fòdi e. Men ni, ou pa ta di e glas ki nan atè a, kankou m kraze fenèt li a. Men ni, men ni, oh l parèt, li parèt bèl. Fòdi e glas vre. M pran bout sa met la. M ap mete tout nan zèb la pou l konnen se fenèt li a m kraze. Pito m ta achte plis, but sa pa fè anyen, l ka panse. Men, fò di e fenèt li a m kraze. Nou pa ka wè l byen, but, yeah. Whew! Talè, ban m chanje sèn. Nou ka wè l pi byen kounye. Nou ka wè l pi byen. Wè, men jan l parèt. Men jan l parèt. So, m pral ouvè garaj la. Oh, oh. M ap met sa, m ap sere bwat sa anndan machin nan. M ap pou m ka ouvè garaj la. M ap ouvè garaj la. Pou m ka pran yon bout bwa nan garaj la. M pa konn ki bout bwa m ta pran la. Sorry, garaj mwen sal. Ok. Garaj la sal. M pa ka monte l. So, m ap pran yon bout bwa. M pral. Garaj la sal, mezanmi. But m pral. Ok. Prank la pral kòmanse, guys. M pral anndan. M pral di Eliante, ou konnen tout prank ou konn fè sou mwen yo. Jodi a, se kou pa m, ok? Jodi a e kou pa m. M di m vle moutre w yon bagay. Mwen vle moutre w yon bagay. Bout bra nan men m. Eliante, vin ba l. Oh, ki youn ladan yo? Ki youn ladan yo? Oh, ok, ok, ok. M poko gade kòmantè yo, m poko like yo. Anvan w kòmanse. Anvan w kòmanse. Ou konnen tout prank ou konn fè sou mwen yo? Yeah. M fè de prank sou ou. Yeah, de prank, de prank, de gwo prank ou fè sou mwen. So, jodi a, se revanj li ye, boubou. Se ki revanj la? Ou pa konn revanj? Sa w pral fè la? Revanj li ye. Ou pral kraze tèt mwen? Revanj li ye. Ou pral kraze tèt mwen? Revanj li ye. Vin montre w. Montre m kisa? Vin montre w revanj. M vle tout moun vini, nou ka soti. Tout moun ka soti, ok? Tout moun ka vin wè revanj. Sa Rose ap ban m la? Ou pral kraze tèt Rose, ou pral kraze tèt mwen? Tout moun ka vini, vin wè revanj. Hold on. What is that? What do you mean? Sa w fè la Rose? Oh, ou kraze vit machin nan? Yes! Revanj. Sa rele revanj. Poko, ou pran. Sa rele revanj. Rose, poko. Yes. Yes. Ou fè revanj prank se vit machin mwen ou kraze? Sa se revanj. Sa se prank mwen. Kounya la ou ka tap prank sa. Ou ka tap prank sa. Si w ka tap prank lan, fè m wè w. How is this a prank? Kòman sa son, kòman sa son prank? Sa ke, kilè w ap recording? What are you recording? I don't know. Kòman sa son prank ou kraze vit machin mwen ou di m son prank? Son prank. Kòman prank lan? Funny. Huh? I don't think that's funny. Exactly. Ou kraze vit machin yon moun pou di son revenge prank. Se lè m fè prank sou ou, èske m fè yon bagay? Èske m fè yon bagay? Èske m blese w nan yon sans m kraze afè w? It's really broken? Yeah! Yeah. Yeah, I broke it. Why you broke it though? How? Why? Poukisa? Son prank. Son prank li ye. Prank lan, ou kraze machin, ou kraze vit machin mwen. Ou konn konbyen kòb bagay sa yo koute pou yon vit machin? Ou kraze vit machin mwen pou di 300 dola. Li pa funny, wi. 300 dola. Sa pa funny. Se pa funny. Wè, se pa fè sans, sa pa prank. E sa w rele prank lan? Yes, sa yon gwo prank m fè sou la. Machin la? Ban m kle machin mwen, kot kle a? Ban m kle a. Kle la Li nan machin nan. Rose, m pa vèk, m pa nan bagay prank sa bon. E jan. Kòman prank? Ou wè sa rele, you think that's a prank? That's not a freaking prank. She broke my freaking car window and you talking about that's a freaking prank? That's not a prank. It's a prank, Rose? Son prank li ye. Ma fikse l. Freaking window. Ma fikse l. Kisa l pral fikse a? M ap fikse l, m ap fikse l. Kòman, ou ap fikse l? Yes, but m fè l pou m ka fè w mal. Pou m ka fè w mal. W ap fikse l kounya. Ki jan m pral fikse l la la? Kòman m pral fè lakay mwen? Men l ap pede fè lapli la kounya ou kraze yon window kounya ou di m konsa ou pral fikse. Kòman m pral fè lakay mwen? E si lapli ap. M kraze l paske w fè valè prank m konnen Eliante fè sou mwen. Fò m te pran w. Sorry. Babe, you should clean it. Sorry, kounya la. Sa l ap di m ap clean nan? Sa m pral clean nan? Gad yon koze. Rose k ap clean afè l, li e pou te blese ladann pandan w t ap fè l la wi. Wow! Wè jan Eliante fache lè moun fè prank sou li. Sa pa prank! Kòman sa Son prank li ye! Son prank li ye! Bon m di w son prank li ye. Lè w fè bagay la tout bon sa pa rele prank. Ou kraze yon vit machin nan. Kounya w ap di m son prank. Kòman sa prank lan? Li still prank. Sa pa prank! Li still on prank. Yo, retire kamera la sou mwen m bay vag. Ban m kle machin, ban m kle machin nan. M pa konnen, li nan machin ou an. Ban m kle machin nan. Se la pou valiz nou nou prale. No, but I don't think we should push. Se la pou m prale menm avè nou pa bon se nou prale a. M bezwen. Yo, retire kamera la sou mwen. Li fache. Li fache. Son prank, son prank li ye, son prank li ye, son. Eliante son prank, ou pa konn tande prank. Sa pa prank, ou kraze vit machin nan, sa pa prank. Gad yon koze. E pa Eliante ap, oh, e pa Eliante ap vin sou mwen. Exactement. Eliante, Eliante. Li di m pa pale avè l. Oh! Gade jan moun fache, wè jan.